la vrè kòb mwen. Yo ba, kote vin poze m nan ba la menm? Oh, inik ba gen isi a, e Kenny, pa gen lòt ba, Kenny. M vin veye timoun yo la. Yo, an pa nou, m bay timoun ki sa. Yo, ou konnen m pa konn blage menm, genlè m gentan renmen fanm nan menm, genlè yo m ap veye blag yo pou mwen. Rete! Fanm lan nan tep la mwen. Yo, sèlman e blag, pou mwen w ap blage wi frè m. Pou ou bòs mwen, sa poukisa pou m te blage nan ankò? Enben ok, mwen m ap tann ou la. M konnen ou djètlemèn wi, w ap voye m anlè. 509. Ou alfa wi, w ap voye m anlè, m ap tann ou la. Mal alfa, ou te gentan konn non an deja. Ya, m ap tann ou la. Epi m renmen ba men, best friend li ye men. Ya, best friend, lè ou bezwen m pran lezòm et vini la men. Kontakte Kenny men. Ya, ya, m ap tann ou la men. Tèt frèt, fanm lan li deja voye. Ya. Bonswa demwazèl. Bonswa jenòm. M ka fè ti chita bò kote w? Wi, ou kapab. Anfèt, pandan mwen ansanm avèk zanmi m nan nou chita lòt bò a la, m ap gade yon bèl demwazèl ki chita pou kò l, m jis twò tris. Èske m ka konnen sa k ap boulvèse w kèlkonk? Ah non, m te jis santi m malalèz nan kay mwen epi m vin la pou m bwè yon ti detant epi m te ka rilaks kò m. Ah bon, se byen. Ti rilaks la, li bon se vre. Men anfèt, jan m wè w chita, m wè w pou kò w. Wi, m pou kò m, m jis di w ke m pa t gen moun pou m pale. Ah wi, se byen. M vin la. E m ka fin di w yon bagay depi lè ou antre a. Depi lè ou rantre a, m ap swiv yon bagay de ou epi m santi w se yon moun ki trè atiran. E bon, pou m ale trè brèf, m ka di w ou yon moun depi lè w vin la ki gentan kale nan lespri m e m gentan vin vrèman renmen m, vrèman renmen w. Ou renmen m? Wè. Ou fèk wè m epi ou gentan renmen m? Wi, sa ka rive. Bon, m gen, bon, mwen m gen anviwon kenenpòt 15 minit ke m ap swiv ou la. E sa gentan tou, jan lespri m, jan kè m ap bat la, li gentan pwouve m sa se moun pa m nan. Sa se moun ke m renmen anpil la. Ok, m konprann ou. Ok, si se renmen w renmen m, m dakò, nou ansanm. Anfèt, kòmsa, konsa menm nou ansanm. Kisa w vle m fè ankò? M ta renmen w pwouve m sa w di a, èske nou ansanm tout bon vre? Sa misye fè m la mesye? On fanm voye misye blage pou mwen, epa misye gentan bo fanm nan. M pa renmen kontan pou misye. Anfèt Julie, e anfèt, mwen se Lovrenz. Julie. Bon. Men poukisa w pa t mande m sa avan? So, m kapab di w, depi lòt bò a, m te tèlman santi sa m pral fè a. E jan m te santi m lan, sa pa t gentan vini a ide. E tout ide m se koutize w epi pou m ansanm avè w. Ok. Wi. Yo, yo, kòman? Sa w fè m la menm? Kiyès moun sa cheri? On fanm. Ou rekonèt li? Non. Misye rekonèt misye? Non. E zanmi w? E pa ou ki sot chita la? Soti. Yo sa w fè m la menm? Ou rekonèt mwen patizan? Se lè nou pa konn blage wi bro.